Alo tout moun, jodi a videyo sa se pou jèn etidyan ki poko fini avèk etid klasik yo, ki konn ap gade m. M ap fè nou konnen aprè nou fini avèk etid klasik nou, pa gen afè mwen te lekòl nan lise, mwen te lekòl kay pè, kay mè, nou tout pral vin fè pati de yon menm panye, menm lekòl la ki se lekòl lavi a, kote anpil moun ap konbat avèk depresyon, anpil moun ap chèche kòman pou yo soti tèt yo. Sa ka rive nou menm la, ok, nou poko fini, nou di nou bay tèt nou 3 zan, 4 an pou n fè si, pou n fè sa. E lè nou vin fè fas avèk reyalite a, sa ka rive, se pa sa ditou, ok. M ap pwofite di nou, pandan nou lekòl la, ok, se vre, fòk nou etidye, fòk nou eseye fè bèl nòt, fè kòmsi bay le meilleur de nous, ok, fòk nou bay le meilleur de nous, men an menm tan, chak moun gen talan, devlope talan sa ke Bondye ba ou a. Paske dèfwa se pa nòt yo non ki vin sove w, men se konpetans ke ou genyen, se talan ou genyen an ki vin ouvè pòt pou ou. M pa di ke nòt yo pa enpòtan, fòk nou etidye. Men, on talan ke ou santi ke ou genyen, se devlope l, ok? Paske dèfwa, se talan sa yo ki vin ouvè pòt pou ou. Ou menm ki renmen chante, ki renmen danse, ou renmen li, eseye amelyore l, ok? Lang yo, pa neglije yo. Eseye kòmsi aprann pale lòt lang, anglè, espanyòl, lòt lang, ok, nou wè kòmsi nou ka aprann. Depi nou wè nou ka aprann, se aprann li, paske nou pa janm konn kote l ap itil nou. Menm jèn ki renmen fè videyo pou mete sou TikTok yo tou, sa se, li vrèman enpòtan tou de nos jours, paske lè ou devlope aptitid sa yo, ok, ou devlope editing skills yo, kounya de nos jours, antrepriz yo, yo tout bezwen gen yon prezans sou rezo sosyo. E dèfwa, yo konn ap chèche moun pou ede yo fè montaj videyo, pou yo ka fè pwomosyon pou antrepriz yo, pwodui ke y ap ofri, sèvis ke y ap ofri. Donk sa, ou menm ki gentan genyen, sa ka rive, antrepriz la kòmsi tou pran w la, se vre ke kòmsi sa ka rive se pa on travay a lon tèm, men an atandan, ou menm kòmsi pa egzanp ki ap etidye, ki gen sa, li ka itil ou, pa janm konnen. Donk tout sa nou genyen, nou wè ke nou bon ladan l, se eseye amelyore l, ok, paske dèfwa se ti bagay sa yo ke nou konn fè ki konn ouvè pòt pou nou. Donk se te sa mwen te vin pote pou nou jodi a. M espere m ap ka pote plis konsèy pou nou. Donk, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!